Bondye beni nou, kòman nou ye, kòman aktivite yo? Mwen swete ke tout bagay anfòm pou nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Non pa m se Salmis Enso Cherimon. E mwen se yon jèn ayisyen ki ap travay pou Bondye. N ap jwe mizik, n ap chante pou Bondye toupatou. Anvan m avanse pi devan, n ap voye yon gwo kout chapo e n ap salye Erol HP depi nan New York. N ap salye Mass Groove depi nan Brezil. Nèg sa yo gen yon ekip travay y ap fè. Se bon bagay, bon bagay. Ebyen, mwen te deja di nou non pa m se Salmis Enso Cherimon. Videyo sa mwen ap fè la a, e se de kesyon gen anpil moun ki poze m e ki ekri m sou rezo sosyo a, kijan m reyalize mizik sa. Paske m gon mizik m soti la, moun yo gèlè santi mizik la vrèman agreyab e menm jan definisyon mizik la di a, mizik la gèlè vrèman agreyab nan òrèy yo. Yo renmen mizik la, yo renmen tande l, yo ap poze m kesyon kijan m reyalize mizik sa, kijan m fè, èske se mwen menm sèl ki travay nan mizik la, èske kijan m pwodui mizik sa. Ebyen, mwen vini jodi a pou m reponn nou avèk kesyon an. Kesyon an, se pa mwen menm sèl, mwen mèt di w se nou twa ki travay mizik sa. Ki nou twa? Premyèman, se Maestro Erol, Erol HP Studio, depi nan New York. Nou genyen Mass Groove, Mass Groove depi nan Brezil. Nèg sa yo fè, mèt di w nèg sa yo se koz yo menm mizik sa reyalize jodi a. Se koz yo menm, mwen menm se mwen ki ekri chante a, se mwen ki chante, konprann, se mwen ki fè pati chan an, pati vokal yo nèt. Men mèt di w Maestro Erol fè anpil anpil travay. Se li ki mete bas nan mizik la, se li ki mete gita yo, konprann, Mass Groove se li ki sequence mizik la. Mass Groove se li ki mete piyano yo. A vle di mizik la se de gran maestro, de gwo maestro ki travay anndan mizik sa. Se poutèt sa anvan m te kòmanse m te voye yon gwo kout chapo pou mesye sa yo, konprann, nèg sa fè yon bèl travay nan mond evanjelik la, yon bèl travay pou tout lemond antye, konprann. E mwen swete ke ou menm ki pral tande mizik sa, mwen swete ke ou menm ki pral tande l, ou menm ki te deja tande l, ke mizik sa fè yon efè nan ou menm. Konprann? Kijan pou m pa di, m konnen gen moun la pandanstan y ap wè mesaj sa m voye a, videyo a, yo pral chache l. Depi w al sou YouTube, ou ekri kijan pou m pa di w gran. Konprann? Epi tou, oubyen ou ekri Salmis Ernso Cherimon. Oubyen ou te mèt nik ekri Ernso Cherimon. Konprann? E ERNSEAU. Konprann? Depi w ekri l, ou pa kab pa jwenn mizik sa. Ebyen, mizik sa, se yon mizik kretyèn li ye. Mwen, m se kretyen. M se yon jèn k ap travay pou levanjil la avanse. M se yon jèn k ap travay pou Bondye depi m piti. Gras a Dye, m pa t pase yon videyo a. Bondye fè m gras. Se poutèt sa, nan moman sa a, m pa kab pa chante pou m pa di kijan Bondye gran. Paske sa m wè l fè nan lavi m, ki kote l pran m, sa l te fè pou mwen. Konprann? M panse mizik sa ou menm osi k ap tande l, pandansetan w ap tande l, aprann chan, chante osi. Kijan pou m pa di ou gran? Konprann? Se ou ki ban mwen lavi. Mizik la gen anpil bèl mo ladan l. Konprann? Se poutèt sa, mwen vin di w, mizik sa, se mizik pa w li ye. Se mizik pa nou. Konprann? Li, ou sipoze tande l. Li bon, li anfòm, ou sipoze tande l. Se pa sèl kretyen. Tout moun gen dwa pou tande mizik Enso Cherimon. Ou menm ki vle ede m avanse ansanm avèk travay sa m ap fè pou Bondye, ou menm ki vle ede m avanse avèk levanjil la, ou menm ki vle ede nou preche levanjil la, ou menm ki vle ede nou bay anons la pi byen, lè w al sou paj YouTube mwen, pataje l, pataje mizik yo, pataje videyo yo, bay yon like, abòne, paske se pa yon sèl mizik la m gen, m gen anpil lòt mizik, m gen anpil videyo, m gen anpil prèch. Sa vle di, lè w abòne toujou sone ti klòch la, toujou monetize ti klòch la, epi tou, lè ke chak videyo m lage, chak mizik m lage, y ap vin jwenn ou dirèkteman sou telefòn ou. Sa vle di, nou te deja konn non m deja, se Salmis Ernso Cherimon. Men gen anpil moun ki rele m Maestro Ernso Cherimon. Ok? E Maestro Erol, m panse ke nan moman sa a, ou kapab gade m. Anpil felisitasyon pou ou. Mass Groove depi o Brezil, Maestro Erol depi nan New York City. Nou deja di anpil remèsi pou gran maestro sa yo ankò, anpil remèsi pou mizik sa yo ede m reyalize a. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, ke lapè de Dye antre lakay ou. Se te Salmis Enso Cherimon ki t ap voye ti mizik videyo sa pou nou. Bye!